Bonjour, bonsoir YouTube, kòman nou ye tout moun? M espere ke nou tout anfòm alò. E nan videyo sa m vin pataje avèk nou 8 bagay ke nou pa sipoze fè, ok, avèk yon ti bebe ki fenk fèt. Alò menm ke ou manman, menm ke ou poko manman, videyo sa li enpòtan pou tande l, ok. Donk pa bliye like videyo a, ok, epi lè ou fin gade l, pataje l, m swete ou gade tout videyo a pou ka konnen tou le 8 bagay sa yo ou pa sipoze fè avèk yon timoun ki fenk fèt. Ok, lè ou fini pa bliye pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Donk m panse ke yo p ap regrèt. Premye bagay nou pa sipoze fè avèk yon timoun ki fenk fèt, ok, donk pa sèvi avèk poud de talc pou ti bebe yo, ok. Yo konn rele poud sa tou poud pou bebe. Yo konn itilize l pou seche dèyè timoun nan. Ok, donk pou kounye a yo dekonseye paran yo pou yo sèvi avè l pou timoun yo paske yo konstate ke li ka bay bebe a pwoblèm pou li respire. Eske nou tande? Donk, make sure ke poud n ap sèvi avèk timoun yo, ok, make sure ke yo pa gen talc ladan yo. Ok, donk whatever kote a ou pral achte, menm ke nan famasi, whatever kote a, donk ou ka toujou mande poud ki pa gen talc. Ok? Dezyèm bagay nou pa sipoze fè avèk timoun yo, ok, pa benyen timoun yo avèk pwodui pafime, savon, shampoo ki pou granmoun, ok, paske yo gen anpil ajan chimik ladan yo. Ok, donk sa yo ka irite po timoun nan, ok, donk pa itilize pwodui sa yo pou timoun nan. Donk, itilize savon, shampoo, whatever sa n ap sèvi avèk timoun nan, itilize bagay ki pou bebe espesyalman, ok. Donk, pa sèvi avèk bagay kòmsi shampoo, savon, whatever sa li a pou granmoun. Dèfwa gen paran ki konn di konsa yo pa gen kòmsi bagay bebe yo fini, donk yo sèvi avèk bagay granmoun pou timoun yo. Donk, pa eseye fè sa, donk li pa bon. Ok, donk, vwala. Twazyèm bagay se pou kòd lonbrit timoun nan, ok. Donk pou kòd lonbrit la toujou rete sèch e pou l ka tonbe pi fasil, donk fòk nou eseye lè n ap mete daypè sou timoun nan pou nou pa kouvri kòd lonbrit la avèk daypè a osinon kouchèt whatever sa ke nou itilize pou timoun nan. Ok, lè sa a kòd lonbrit la ap toujou rete sèch e l ap ka pi fasil pou li tonbe. Ok, e lè n ap benyen timoun nan tou, make sure ke nou byen seche kòd lonbrit la, ok, byen seche l e pou l ka toujou rete sèch, ok. Epi eseye pou nou pa kouvri kòd lonbrit timoun nan avèk daypè osinon kouchèt ke n ap itilize pou li a, ok, se vrèman enpòtan. Katriyèm bagay la se ke pa plede ap kale peni ti gason yo sitou. Ok, gen anpil paran lè y ap benyen timoun yo, yo toujou pran kòmsi pran plezi yo pou y ap kale ti peni ti gason. Ok, menm ke nou wè gen timoun kòmsi ti peni l pran tan pou l kale. Ok, li gen jiska 3 zan pou peni l kale pou kont li. Ok, donk nou menm se pa kòmsi paran yo gen tandans se yo menm k ap kale ti peni timoun nan. Donk se pa bon ditou, ok? L ap kale pou kont li. Donk li gen jiska 3 zan, ok, pou peni l kale pou kont li. Donk si nou te konn fè sa antanke paran, pa fè l ankò. Donk se pa bon, ok? Peni timoun nan ap kale pou kont li. Gen timoun peni l pran tan pou l kale pa rapò avèk yon lòt, ok? E li gen jiska 3 zan pou peni l kale pou kont li. Donk si nou te konn fè sa, pa fè l ankò. Senkyèm bagay la se ke nou konnen bebe yo bezwen chalè se vre. Men paran ayisyen sitou gen yon tandans kòmsi plen timoun nan avèk rad, kofre timoun nan avèk anpil rad, yo konn di se pou timoun nan ka djanm, pou timoun nan ka sesi, pou l ka sela, pou l ka gwo, tou sa. Donk, pa eseye kòmsi plen timoun, kofre timoun yo avèk yon pakèt rad. Dèfwa lè paran yo konn fè sa, yo konn wè yon pakèt ti bouton leve sou timoun yo, nou konn rele yo fedchalè. Ok, se sa ki konn koz, paske nou toufe timoun yo twòp. Ok, timoun nan bezwen chalè se vre, men pa eseye kòmsi toufe timoun nan twòp. Ok, donk sa se pa bon. Si w te konn fè l, pa fè l ankò. Sizyèm bagay, lòske n ap siye dèyè timoun yo, evite mouchwa imid ki santi bon yo. Ok, donk akoz imidite ki genyen ladan yo, sa kapab irite po dèyè timoun nan. Ok, donk lè n ap siye dèyè timoun yo, itilize ti mouchwa avèk savon epi dlo ki fèt pou bebe. Ok, donk lè sa a, lòske nou fin siye dèyè timoun nan, nou byen seche l avèk sèvyèt. Ok, byen seche, epi si se poud n ap pase osinon si se daypè n ap mete, epi nou jis kontinye konsa. Ok, donk evite ti mouchwa santi bon, bagay sa yo pou nou kòmsi siye dèyè timoun yo. Ok, donk se trè enpòtan. Setyèm bagay la, se ke lè n ap lave tèt timoun yo, ok, make sure ke nou pa fwote twò fò, ok. Kote nou konn wè ki gen ti twou devan tèt timoun yo avèk dèyè tèt yo. Make sure ke pou nou pa fwote yo fò, ok, pou nou pa andomaje tisi nan zo tèt timoun nan e ki ka gen gwo konsekans devan lòske timoun nan gran. Ok, donk fòk nou evite fè sa. Uityèm bagay la se ke pa bay ti bebe yo siwo myèl avan laj de 1 an, ok. Donk si timoun nan poko gen 1 an, pa ba l siwo myèl, ok. Donk se ti videyo sa m te pote pou nou, ok, se 8 konsèy sa yo m te vle pataje avèk nou nan videyo sa. Pa bliye like videyo a e pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, konsa y a konnen tout konsèy sa yo e yo va aplike yo. Donk mèsi tout moun, n ap retande m ankò nan yon lòt videyo.